Bonjou frè m ak sè m yo, e mèsi dèske w branche sou channel pa w la, Tèt pa m 509, nou konn sa l ye deja, non pa m se Robert, e jodi a, nou pote 5 bèl ti aplikasyon pou ou. Si w se yon moun ki renmen itilize telefòn ou, ou renmen l gen bèl aplikasyon ki ka itil ou anpil nan lavi a, enben, jodi a, nou pote bèl ti aplikasyon sa yo pou ou. Nou pral wè kijan pou w itilize yo avèk tout bèl ti bagay li ka fè yo. Donk, ann nou swiv! Anvan nou kòmanse pale de aplikasyon yo, si w nouvo sou channel sa, m ap envite w klike sou abòne, subscribe, pou w kapab ret branche sou channel pa w la, Tech Pam 509, e konn tout nouvo bèl ti videyo nou pote pou ou yo. Donk, premye aplikasyon an trè enteresan. Si w gen yon telefòn, ou kapab enstale l sou li, li rele FP Calculator. FP Calculator la, jan non an di l lan, se yon kalkilatris li ye. Men, se yon kalkilatris espesyal li ye. W ap mande tèt ou, poukisa l espesyal? Anben, n pral wè poukisa l espesyal. Ann ouvè kalkilatris la la, w ap rann kont ke la, men logo l, lè w ouvè FP Calculator la, w ap wè li ba ou entèfas basic nòmal la. Sètadi entèfas pou fè ti kalkil byen raz, ok, san pwoblèm. Men, li genyen posibilite pou fè kalkil syantifik tou. Sètadi, si mwen ale la, nan pati ki make syantifik la, w ap wè li pèmèt mwen fè ti kalkil ki pi konplike toujou. Kalkil ki vin avèk x, y, z bagay sa yo. Donk, si m bezwen chache ekwasyon, si m bezwen fè bagay sa yo, kalkilatris sa ap pèmèt mwen fè l. Men, se pa sèlman sa tou. Pa bliye m di m kalkilatris sa espesyal. Sa k fè l espesyal konsa, se paske li gen posibilite, menm to de chanj ou kapab kalkile avè l. Sètadi, si w se yon moun ki fè konvèsyon lajan, kalkilatris sa ap ede w anpil anpil. W ap rann kont ke si mwen ale nan kote k make currency a anlè, l ap ban w yon lis de peyi ke ou menm w ap gen pou w chwazi lis sa pou di l men kijan pou men ki peyi ou ta renmen konvèti lajan an. Sètadi, ann di m pral ta renmen konvèti yon 50 dola ameriken, m ta renmen konvèti l pou mwen konbyen goud li ban mwen. Donk, m ap klike sou kote k make USD a, ki se monè US dola a, m ap klike sou 50 dola, m ap tape 50 dola, epi m ap wè ke li ban mwen valè 50 dola ameriken an goud, li ban mwen l an ewo, li ban mwen l an kanadyen, li ban mwen l an peso. Sa m renmen ak kalkilatris sa ankò, li gen yon bèl ti opsyon ladan l ki rele Tools. Lè w al nan Tools la, li ba w plis opsyon toujou pou w kapab fè plis kalkil toujou. Sètadi, lè w ale nan Unit, ou ouvè Unit, epi w ap rann kont ke li ba ou yon ti flèch la anlè a. Si w klike sou ti flèch sa, w ap wè li ba ou posibilite pou kalkile pakèt bèl ti bagay. Sòti nan volim, rive nan espas, rive nan pwa, rive nan tan, rive nan tanperati, li kalkile presyon, li kalkile vitès, li kalkile enèji, epi li kalkile data storage tou. Data storage, si w se yon moun k ap konvèti kilobayt an megabayt, bagay sa yo, kalkilatris la ka fè l. Ann pran yon egzanp, pa egzanp, ann di ke mwen ta renmen konnen konbyen lè ki gen nan 48 jou. Donk, m ap chwazi jou, m ap klike sou jou, epi m ap tape 48. M ap annik tape 48, epi li tou ban mwen milisegond, konbyen milisegond ki genyen, konbyen minit, konbyen lè, konbyen segond, konbyen semèn, konbyen mwa ak konbyen lane. M twouve kalkilatris sa trè enteresan e sa k pi fre a, se yon ti aplikasyon ki gratis li ye. Sètadi ou kapab telechaje l sou telefòn ou san w pa peye yon goud. Donk, m konseye nou enstale ti aplikasyon sa sou telefòn nou, nenpòt lè n gen bezwen fè nenpòt tip de kalkil, aplikasyon sa ap ede nou alèz. Lòt ti aplikasyon m pote pou nou an pi enteresan toujou. Si w se yon moun ki toujou ap resevwa yon pakèt imel sou imel ou, ou pa renmen resevwa imel sa yo, ou ta renmen ke ou dezabòne avèk tout moun k ap pede voye imel sa yo pou ou yo, anben aplikasyon sa e pou ou li ye paske l ap ede w elimine imel sa yo san pwoblèm. Donk, Unroll Me a, kòman l mache li menm, li senp. Depi w ouvè l, l ap mande w pou w mete imel ou sou li. Yon fwa ke w fin konfigire email ou sou li, li pral skane email ou pou l wè tout vye email ke w ap plede resevwa yo. Donk, yon fwa ke w fin mete kont ou sou li, w ap rann kont ke la, li ban w yon lis de yon pakèt sit wèb k ap voye email ban mwen. M chaje, chaje email k ap plede monte sou telefòn mwen. Donk, si mwen pa bezwen yo, m ap kòmanse pa sa. Pa egzanp, ou wè se yon email de Hertz ki fè marketing. Donk, chita vire tounen ap voye email ba ou ke w pa bezwen. Li senp, w ap annik klike sou unsubscribe, epi w ap fè pap, li unsubscribe. So, apati de la, ou konnen ke ou p ap resevwa email de moun sa yo ankò. Ann kontinye pou wè, li senp, donk m pral fè l pou sa yo, paske se yon bann bagay ke m pa bezwen. M ap klike sou yo, epi m ap chache tout sa m pa bezwen yo pou m retire yo sou yo. Tout bagay sa yo se de bagay ke m pa bezwen vrèman. Vire tounen ap plede plen mailbox mwen a bagay. Donk aplikasyon sa senp, w ap wè jan l fasil. Se annik klike m klike, epi w ap wè ke li retire yo pou mwen. Ti aplikasyon sa trè itil, l ap pèmèt ou netwaye bwat mesaj email ou, epi pou w kapab fè email ou pi enteresan lè w ap ouvè bwat mail ou, ou pa vin jwenn yon pakèt vye email ke w pa bezwen. Pa bliye telechaje aplikasyon sa, li gratis, ou kapab jwenn li sou App Store. Si w se yon moun ki renmen itilize telefòn ou pou fè bèl ti foto avèk pou fè post sou Instagram, post sou Facebook, sou kèlkeswa rezo sosyo a, oubyen w se yon moun k ap travay nan marketing, ou renmen fè postè pou fè pwomosyon bagay sa yo, anben aplikasyon sa e pou ou li ye. Aplikasyon sa rele Blend. Aplikasyon Blend nan tèlman enteresan, li pèmèt ou retire kèlkeswa background ou te genyen nan yon imaj. Sètadi, si w gen yon imaj, ou bezwen poste l, epi ou ta renmen retire background nan imaj lan, anben aplikasyon Blend nan ap pèmèt ou fè sa. Non sèlman sa tou, li pèmèt ou fè postè avè l. Sètadi, ann ouvè Blend pou n wè. W ap wè ke l ap ouvè. Si m bezwen kreye yon design avèk yon foto, sa m ap fè, m ap chwazi foto a epi m pral kreye design nan. Ann ale pou wè kòman n ap fè sa. Donk, m pral tape single. Single lan, li pral pèmèt mwen chwazi yon grenn foto. Donk, sou grenn foto a, ann di ke m ap pran foto sa de preferans. M ap pran foto sa, ann di sa se yon ti bagay m ta renmen fè yon postè avè l. W ap wè ti tòti ap gade m la, m ap fè foto l byen rapid. M fè foto a, bop. Epi, m pral di l use photo. Donk, une fwa ke m fè use photo, ou pral wè aplikasyon an ap pran foto a, l ap retire background ki te nan foto a, jan w kapab wè la. Wè l ap make w la, removing background, se sa l ap fè, l ap retire background nan. Une fwa ke li retire background nan pou mwen, w ap wè ke li retire l pou mwen epi men ni la. Sa m renmen aplikasyon sa, jan w ap kapab gade la, non sèlman li fè w retire background nan, men li ba w de seri de flyer avè l tou. Sètadi, si w se yon moun ki renmen fè pwomosyon, ou se yon moun ki renmen fè ti flyer pou poste sou Instagram, ou kèlkeswa sa w vle a, ebyen aplikasyon sa se pou ou li ye. Fasil paske se yon aplikasyon ke w ap itilize sou telefòn ou, donk li pi fasil pou itilize l. Background nan, m ka chanje koulè background nan jan m vle, epi m ajoute sa m vle ladan l. Epi, m ka save li sou telefòn mwen san pwoblèm e pou m a itilize l nan pita. Ou pral wè la, m ap klike sou save, epi l ap save li pou mwen. Donk, une fwa ke l save li pou mwen, w ap rann kont kounya, m ap annik ouvè foto m, lè m al nan foto, epi m ap wè foto w la, w ap wè jan m te edit li a, l ap parèt byen senp. Se yon ti bagay rapid li ye, se yon ti bagay ki ka ede nou anpil. Konsa tou, ou ka fè l pou pakèt lòt bagay, jan w vle, depi w ka gen foto bagay la ou bezwen fè l la, ou gen aplikasyon enstale sou telefòn ou, l ap pèmèt ou fè l alèz. Se yon ti aplikasyon ki gratis, donk pa ezite telechaje l. Lòt ti aplikasyon nou pral pale a, li pi enteresan toujou. Li rele Dicam. Dicam lan se yon aplikasyon ki trè enteresan paske l pèmèt ou tradui kèlkeswa sa w pa konprann lè w ap li yon bagay oubyen si w wè yon bagay ou pa konprann sa k ekri a, enben Dicam lan ap ede w tradui l. Li senp pou itilize. Wè la, m pral ou chache Dicam, m ap tann annik tape Dicam, m ap ouvè l. Men a kisa l sanble. Donk, lè nou wè aplikasyon ouvè konsa, w ap wè ke li gen yon ti kwa nan mitan an. Enben ti kwa sa, sa l sèvi, se a ti kwa sa ke nou pral itilize pou nou kapab chwazi mo nou pa konprann nan. Enben, ti aplikasyon sa trè fasil pou itilize. Ann di ke w ap li yon bagay e w ta renmen konn definisyon sa w ap li a, enben li senp. W ap pran ti kwa a, w ap wè ke li ouvè kamera a pou ou deja. Donk, ann di ke nan fraz sa la, mwen gen yon mo m pa konprann, tèl ke le mot crafting. M ap annik mete ti kwa a sou le mot crafting, epi w ap wè li ban m definisyon crafting. E aplikasyon sa tou pèmèt ou mete l nan diferan lang, sètadi si m vle ajoute fransè, chinwa, fransè, anglè, alman, pakèt lang mwen vle a, mwen ka ajoute l a diksyonè telefòn mwen, epi aplikasyon ap itilize diksyonè telefòn nan pou l kapab konn ki mo l ap gade a, epi l ap ba w definisyon. W ap wè pou mo crafting nan, w ap wè li ban mwen tout definisyon di mo crafting, li ban m vèb, li ban m tout bagay nèt. Ann al eseye l pou n wè avèk yon lòt mo, tandike, ann di ke pa egzanp, nou deside pran le mot decades. Si n pa konn sa decade vle di, n ap mete ti kwa a sou decade. Konsa, epi w ap wè, li ba ou decades. Decades is a period of 10 years. Wi, li ba w definisyon, li ba w tout lòt tip definisyon ke w ta bezwen yo tou, l ap ba w sinonim, e li menm ba w l an fransè tou. Dekad, w ap rann kont ke la, li panse se dekad ki vle di yon non feminen, période de 10 jours. Aplikasyon sa trè enteresan, nenpòt lang ou vle mete l, ou ka mete l, m konseye n telechaje l, toujou gen ti aplikasyon sa sou telefòn nou, li p ap koute nou anyen, se yon ti aplikasyon gratis li ye e ki trè itil. Pou moun ki renmen fè foto sou telefòn nou, renmen edit foto pou fè foto gen bèl stil, bèl ti koulè, anben nou gen yon bèl ti aplikasyon pou ou ki rele Dream. Aplikasyon Dream lan li menm, sa l fè, se yon aplikasyon ki pèmèt ou transfòme foto w apati de AI powered. Sètadi, aplikasyon an tèlman pwisan ke si w ba l yon foto, li ka desine foto pou ou nan yon stil, li transfòme l pou ou nan yon stil trè atistik, kote ou kapab itilize foto sa a pou w fè sa w vle avè l. Donk, aplikasyon jan m di nou an, li rele Dream. Donk, si m tape Dream, m ouvè aplikasyon an, men a kisa l sanble. Yon fwa ke w ouvè aplikasyon an, w ap prale nan ti siy plis ki anba a la a. Ti siy plis sa a li menm, li pral mande w pou w chwazi ki stil ou vle. W ap rann kont ke gen anpil stil nan sa n ap gade yo la, yo chaje jan ou kapab fè foto w transfòme. Mwen menm, mwen renmen yon stil byen senp. Ann di ke m ap chwazi stil ki rele steampunk. M ap chwazi steampunk, epi tou, mwen ap chwazi ki stil mwen bezwen. Lè m fin chwazi ki stil, mwen pral chwazi foto a. Ann di kounya, mwen bezwen foto sa. M ap pran foto sa, epi m pral transfòme l. Yon fwa ke m pral transfòme l, w ap wè la, l ap kreye l pou ou. Aplikasyon sa, kòman l mache, se gras a AI. AI oubyen entèlijans atifisyèl. W ap rann kont ke la, w ap rann kont ke li transfòme l pou kont li, li transfòme foto m te genyen an, li fè yon bèl ti foto avè l ke ou menm si w renmen l, ou ka kenbe l, w ap annik klike sou la, epi w ap telechaje l, w ap di l download as original, w ap rann kont ke li ap save li pou ou. Kounye a, lè w al nan foto w, epi w ap vin jwenn foto sa a ke w te fè a. Donk, w ap rann kont ke ou ka itilize l pou mete nan background foto telefòn ou, ou ka chanje foto telefòn ou, fè bèl ti bagay avè l. Mèsi frè m ak sè m yo dèske n te regad videyo sa. Pa bliye fè m konnen ki aplikasyon n te pi renmen nan kòmantè yo. Si n gen kesyon mwen tou, kite yo nan kòmantè yo mwen, m ap trè kontan reponn nou. Epi tou, pa bliye abòne, subscribe a channel la, klike sou abòne oubyen subscribe pou kapab ret branche pou tout bèl ti videyo nou gen pou pote pou yo. Mèsi anpil.